Bonjour! 2024, medam, mesye, rive, kòm nou kapab konstate, bòn ane! Men sa k enpòtan ane sa, se ke nou dwe ale vote. Wi, nou dwe al vote. Ni nan eleksyon lokal yo, ni nan eleksyon nasyonal, oubyen eleksyon jeneral, nan fen ane a. Mentnan, pou moun ki vote rarman yo, oubyen ki pa janm vote yo, oubyen k ap ezite koulye a la pou w di èske w dwe al vote, ou poze tèt ou kesyon, men anfen, poukisa yon moun dwe vote? Bèl kesyon. M dakò avè w ke ou dwe konnen, wi, poukisa yon moun dwe vote. M pral ba ou 5 rezon pour lesquelles quelqu'un doit voter. 5 rezon. Premyè rezon pou lakèl yon moun dwe vote, se ke lòske ou vote, sa montre ke ou sousye pwofondeman de vos dirigeants. Sètadi ke ou pa rete bra kwaze, men ou enplike nan moun ki pral fiti lidè kote w ap viv la, oubyen nan nasyon ke w ap viv la. Sa se premyè rezon. Dezyèm rezon pou lakèl yon moun dwe vote, se ke, tande byen, lè ou pa vote, se yon fòm de vòt ke l ye. Tande byen sa m di w la. Lè ou pa vote, se ankò yon fòm de vòt ke l ye. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lòske ou pa vote, ou enfliyanse rezilta final vòt la. Ou konprann? Lòske ou pa vote, sa enfliyanse rezilta final eleksyon an. Twazyèm rezon yon moun dwe vote, se ke le vote li vrèman rekonèt l'égalité de tous. Se grenn kote chak moun gen menm dwa pou fè vwa yo tande, epi yo pou dikte chwa pa yo a. Se youn nan grenn kote ou jwenn sa fèt, se dans le vote. Ke w nwa, ke w blan, ke w entèlèktyèl, ke w pwofàn, oubyen ke w ouvriye, oubyen ke w antreprenè, eksetera, nou tout gen menm dwa, asavwa yon grenn vòt nan men nou pou fè tande vwa nou, pou fè chwa nou, e pou dikte sa ou chwazi a. Yon bèl bagay, n'est-ce pas? Sa se twazyèm rezon, se ke se l'égalité de tous, nan sans sa. Katriyèm rezon pou lakèl yon moun dwe vote, se ke lè ou vote, sa montre ke ou care de demokrasi. Ou bay enpòtans a demokrasi. Sonje wi, se asireman yon privilèj pou viv nan yon peyi demokratik. E pou kenbe demokrasi a vivan, nou tout dwe patisipe ladan l. E si w pa kwè sa m di w la, ke se yon privilèj ke l ye pou viv nan yon peyi demokratik, ou ka eseye kèk peyi, pa egzanp, pou w al viv nan yo. Pami yo Kore di Nò, pou n site sa sèlman. Se yon privilèj. Mentnan, pou kenbe privilèj la, li mande enplikasyon pa w. E kòman w ka enplike w? Youn nan fason ke w ka enplike w, se lòske w ale vote. Sa se te katriyèm rezon. Senkyèm rezon poukisa yon moun dwe vote, se ke le vote en lui-même est biblique. Oui, le vote est biblique. Les premiers chrétiens, eux aussi, ils votaient pour élire leur leader. Le vote est biblique. Donk, si w ta yon kretyen oubyen yon pwotestan, oubyen nan nenpòt denominasyon kretyèn ke w ta ye, epi w twouve ke ou pa dwe vote paske Bondye kont sa, non, se pa vrè. Le vote est biblique. Mentnan, malgre nou bay 5 rezon sa yo, ou kapab jwenn moun ki di w, monchè, amlè, m pa nan bagay politik, eksetera. Politik se politik, m pa nan bagay politik, eksetera. Ke moun nan ap viv Ozetazini Damerik, ke l o Chili, ke l, m pa konnen, o Brezil, an Frans, li gen rezonman sa, pa egzanp. Well, kite m di w yon bagay, se ke politik la, se yon bagay ki fè pati de la vi kotidyèn. Se pa yon bagay ke w ka echape a li menm. Tande byen, ke w al nan restoran, ke w al nan sipèmache, ke ou an vwati, ke w ap vwayaje, ke w ap pale avèk vwazen an, ok, kèlkeswa kote w ale a, politik lan la. Donk, se yon bagay ki inevitab ke li ye. Li fè pati de nos vies. Donk, piske koulye a ou konnen poukisa yon moun dwe vote, koulye a ou bezwen konnen kòman yon moun dwe vote. Men fwa sa a, se pou yon lòt epizòd. Se te zanmi w, Amlè Isma. Donk se te yon plezi pou nou te avè w. Sonje, subscribe sou podcast sa oubyen sou channel sa. E ankò nou pa ka tann pou nou wè avè w nan yon pwochen epizòd. Mèsi!